Èske n ap kwè m si m di w ke se anndan yon machin mwen ye la mèt la? Yon machin nòmalman ki ta sipoze gen motè konvansyonèl, jan n ap gade la, li pa gen motè konvansyonèl. Motè l gen a se yon motè elektrik, sètadi a kouran l mache. Jodi a nou nan Convention Center sa, nou pral wè tout nouvo ti machin yo ki fèk sòti la, ki vin avèk kouran, ki mache avèk elektrisite, sètadi ki gen batri ladan l, ki pa pran ni gaz, ni dyezèl. So nou pral wè tout nouvo ti teknoloji ki vin avè l yo. Jan nou kapab gade la, machin sa yo, kouran yo pran, w ap wè la, sa se nouvo Ford F-150 lan, F-150, w ap wè ke se la l chaje, li mache ak kouran sèlman machin sa. Si nou ale anndan l pou n wè, nou wè kòman l mache, w ap wè se li sanble avèk yon machin nòmal, ki gen tout bagay ke machin nòmal yo genyen yo, men la sèl diferans se ke li pa pran gaz, se ak kouran sèlman l mache. W ap wè ke.